w a, li te sipliye w ou pa t lage l. Bon, kounye a m pa wè rezon pou ta osi fache ke sa. E pa fache. Ou fache tou vit. E pa fache, baz. Widiana te ka fè yon lòt prank sou mwen. Depi yon mwa, de yon mwa edmi m di Widiana m ap fè yon prank sou li wi. Yon mwa edmi wi. Li di, m di l m ap fè yon prank sou li. Mwen, ou konnen kòman m toujou, tout bagay mwen toujou fèt an pwofesyonèl. M pa ka fin di moun nan m ap fè yon prank sou li pou m te fè l touswit. M tann yon mwa pase. Paske mwen a Widiana, Depi Ayiti n ap fonksyone ansanm. Kounye a la, mwen m al kote m konnen ki pi pwòch la. Sèlman m te tande plizyè moun toujou ap pale men jan Widiana. Kote m konnen ki pi fèb nan moun nan, e la m atake. M al mande l kòmsi pou l kouche ansanm avè m. Lè li dakò, mwen menm m pa t ap janm. Ou konnen kòman m ye, m pa t ap al kouche a Widiana tou. Gen moun k ap di m fòm bagay, m pa konsa. M just di l s on bòz, a, s on prank. S on prank li ye. Ann kanpe sa. Epi li fache l al bay men m te gentan m di w respekte mo w. Ou te di w pa gen pwoblèm. Kounye a m pa ta m lage prank mwen. Kounye a la li menm l al fè bagay reyèl paske m pa t ap janm panse Widiana t ap fè yon bagay konsa tou. Men, Mèt pale. M pa tap janm panse Widiana tap fè yon bagay konsa tout bagay sa tap nan men sèl sa map veye m gentan konnen m fè Widiana prank yon prank sèl sa map veye map veye lòt bagay men m pa tap m pa veye afè bagay konsa paske mwen m di m pa tap janm met sa nan tèt mwen tou fò kòmsi yon moun bagay konsa fòk ou ta fou paske m Tire tit sa fè nèg dlo bòbòt la e kalezo m rele. Mwen menm, mwen menm, mwen menm map rele w konsa nèg dlo bòbòt la. Si w pa vle rele m kalezo, ou mèt bay Tino ogou balendjo a. Men Mwen menm, map rele w, map rele w nèg dlo bòbòt la. Kalezo, nap wè kapital wi, map moute e. Ok, pa gen pwoblèm. Sa te fè m plezi anpil pou m te ansanm avèk ou. Bye, m ale paske m pa vle w rive sou lòt bagay avè m. Milova, bebe, m renmen w anpil. M pa kache di w sa. M gen yon jaden pòm k ap donnen anndan kè m pou ou. Apa e kounye w ap di l? Oh, bon fanm nan, m te timid lè m te wè fanm nan. E bagay ki pi di k mete w sou pi gwo presyon w pran e lè w renmen yon fanm, lè fanm nan anfas ou, bouch ou ap tranble, w ap swe. E bagay ki bay remò anpil wi. Ou te gentan pè la? Eben banm ale tande. Anben ok, mèsi anpil wi bro. Pa gen pwoblèm.